tennad nou pran la. Anmwey dèyè magouyè. Kanson fè ak fòs fè nwa. Ann fè yon chenn solidarite pou n kwape lamizè ak move fèzè ki vle n ret dèyè. Anmwey dèyè vòlè ak machann peyi ki sèmante pou peyi n pa fè yon pa, yon pa kita, yon pa nago. Ann rasanble kouraj nou, nèg lakay ak nèg lòt bò dlo, pou n kouri dèyè toumant ki kwaze pye l sou lestomak malere ak tout sa ki vle san pèp koule. Nou bouke wè timoun pwat yo kò, ann rele sou kò n. Nou bouke wè granmoun dlo nan je. Nou bouke wè ke se peyi letranje k ap ban nou manje. Nou bouke, nou bouke yon peyi fanm vanyan, gason kanson, tankou lakay depann de sa letranje bay. Mezanmi, nou bouke, nou bouke. Byenveni mezanmi. Nou sot gade videyo sa. Peyi a plede pèdi yon pakèt trezò. Se sa k fè lè m ap wè bagay konsa pase nan peyi a ki fè m kite planèt la. M pa lan menm Ozetazini, m pa Ayiti, m pa kenn kote sou latè a. Se anlè lan spaceship mwen ye. Paske m pa ka pran sa ankò. An nou pran dènye nouvèl ki rive ti madam Toyo Art la. An nou ale lan korespondans nou sou radyo Bèk an Plis k ap pote dènye moman enfòmasyon pou nou rapido presto. Alo, di nou sa k ap pase. Je suis le PDG Radio Bec en Plus, se 90.00 FM. M a salye tout ayennafè parèy mwen yo ki ap swiv mwen sou 90.00 FM. Daprè yon ti pale m t al fè avèk manman Da ki se Darren, se ke li fè konnen ke li pral trennen madam Toya lajistis paske se li ki lakoz pitit li a mouri. Madam Toya te gentan siyen kay oungan ke oungan t ap trete Da pou li pou 21 000 dola. Madam Toya vin di konsa l lave men n kòm Pilat, li pa nan bagay sa ankò. Sèke Da mouri genlè se dyab ki manje Da. Da mouri genlè se pou bagay mistik, bagay sa yo genlè se nan sa Da mouri. Men l di l ap trennen madam Toya lajistis pou l konnen kijan pitit li a fè mouri. E gen papa Da ki t al ka madam Toya, m tande manchèt tire, gen moun ki blese, li pa konn si se kout wòch oubyen si se kout manchèt, pa konn sa l ye. Men sèl bagay sèlman, vèt la make san. Enben, n ap tann rès yo. Oke. Mèsi pou radòt ripòtaj sa. Jounalis Tonton Frekan toujou okouran de tout sa k ap pase. Kontakte m sou WhatsApp mwen si w gen lòt enfòmasyon pou mwen, tout moun k ap gade videyo sa, oke? Epi n a tou antre nan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan an. M ap voye yon link ba w imedyatman, ou voye yon mesaj ban m. Pataje videyo sa, klike link la ki anlè a oubyen anba pou w kab rantre nan gwoup chat la, oubyen voye mesaj ban m, kwè m di nou. Sou nimewo telefòn WhatsApp mwen, n ap resevwa yon mesaj back imedyatman, oke? Pou nou ka, avèk link la, pou nou ka rantre nan gwoup la. Men lòt bagay k ap pase lan peyi a, tranbleman de tè. Kòman fè tranbleman de tè a pase souvan konsa lan peyi a? An nou gade yon ti videyo 10 segonn kote moun Okay t ap leve kouri pou vi a yo. Tout moun pran lari. Tout moun an jeneral pran lari paske yo te pè rete anndan kay. Lan Japon, yo fè kay yo avèk banbou. Poukisa nou pa ka kòmanse fè kay yo an Ayiti avèk banbou? Ok, m konnen nou fè yo avèk blòk pou siklòn. Men nou pa, nou gen plis, plis tranbleman de tè kounye a pase siklòn. Ou konnen mwen se yon nèg ki renmen envestige bagay yo, ok. M chache sous pou m wè kisa ki kòz tranbleman de tè a. M trape. Moun yo, tranbleman de tè a te kòmanse lè fi sa n ap gade la t ap fè se aktivite li lan poul la, li tonbe boum! Menm kote li tonbe boum lan, o tèlman li tonbe avèk yon sèl fòs, tè a souke. Pataje videyo a, klike link la ki anba pou antre nan gwoup chat la, souple tou. Sonje, abone chanèl mwen sou YouTube, sou Facebook, sou Twitter, sou Instagram, sou tout bagay nèt. Nou deja konnen m deja kite peyi a, m kite lemonn an jeneral paske tout bagay k ap pase se nan syèl la, o mitan, wo earth la m ye m ap gade anba. Anpil moun ap di konsa yo renmen imaj dèyè do m lan, kabann nan, tout bagay sa yo, kote m dòmi, lè m ap vin fè videyo a. Men m vle di nou ke lè m ap fè videyo a, m gon lòt kote m dòmi pandan m nan espas eksteryè la. Gon moun ki, gen anpil moun ki ekri m, gen moun ki voye odyo ban m, kwè ti odyo sa n ap koute kounye a la. Bonswa tonton frekan, ou te fè yon video lotrejou kòman w te di ou te nan outer space, nan spas eksteryè. Èske w ka demontre m kòman ou dòmi lè w nan outer space silvouplè? Pou moun ki bezwen konnen kòman tonton dòmi lè nan spas eksteryè, outer space, paske planèt la li pa pwen, twòp move bagay ap pase nan planèt la, men la m dòmi, men kabann mwen. Nou wè m kounye a? Bèl bagay nèt ale nan spas eksteryè a. Ban m montre nou kòman bagay yo sanble. Ok, ban m yon cell phone nan pou nou kapab wè pi byen lè m dòmi nan spas eksteryè a. Ok, gade sa k anlè a. Gade tout bagay m gen anlè a la k ap jere m. M gen limyè, m gen vantilatè, m gen tout bagay. M gen bagay k ap sikile, van. Tout bagay sa yo nan espas eksteryè a. Si nou vle vin jwenn mwen nan espas eksteryè a, rantre nan gwoup chat WhatsApp la. Oubyen voye mesaj ban m. Oubyen rele m nan WhatsApp. Vin jwenn mwen nan espas eksteryè a. N ap byen renmen. Wè. E a blag m ap ban nou non. On tonton frekan toujou ret on tonton frekan tande. Nou wè bèl kote m ap dòmi, tout sa m gen. Ha! Bèl bagay, bèl bagay, nèt ale. Sonje si w vle vin jwenn mwen, kontakte m sou WhatsApp la, ok. Pi gwo nouvèl ki pase nan peyi a, pa t menm pase nan peyi a menm. Se Moïse Jean Charles k ale nan Nigeria pou lè fè kwè de pa gen moun ki konnen, li dwe te bezwen vakans, oubyen li te konnen tranblemanntè a ta pral pase, oubyen li dwe te konnen yo ta pral tiye ti dam lan, oubyen ti dam lan ta pral mouri, li pa t vle la, oubyen li sove paske yo ka mansyon Radaja, oubyen lòt nèg asasen yo dwe ka mansyone non li, so li tou sove kite peyi a, l ale Nigeria, m pa konnen. Antouka, lè nèg gen foli, li t panse se te le pap li ye. Gade jan la, jan lè li desann avyon an, l ap li pre pou li imite le pap Pope Jean Paul, l ap bobo atè a. Moïse Jean Charles, sa ap mache fè konsa menn? Ou pa le pap, ou pa prezidan, ou pa anyen. Lezefè, lezefè. Bon menm anglè ou pa ka pale menn. Menm anglè nèg la pa ka pale non. Koute jan ta ba pou yi tchak, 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 tchake anglè a lan entèvyou. But I tell you sorry, I'm going to speak in Creole. Excuse me. I don't know exactly later. My friend can do the translation for you. Sa fè m mal Moïse paske ou mwa konn nou soti nan menm katye andeyò Bayè Batan, Milo. Si w te bezwen pale anglè, just hit me up man, I'll tell you how to speak English, I'll tell you what to say during the interview, you know, cause you my man, I gotta look out for you, we gotta look out for each other man. So when you're doing these interviews in English, you know exactly what to say, so you don't sound like me lè m ap bat pou m pale kreyòl, ok? M pa vle pou lè w ap pale anglè, pou gen menm son kwè mwen lè m ap bat pou m pale kreyòl, ok? Hit me up, let me know when you're going to an English speaking country and I'll teach you how to speak Creole, how to speak English, ok? Antouka, mèsi, se edisyon, se episode sa m te pote pou nou pou jodi a. Sonje pataje videyo a, epi abone chanèl nou yo. M pa fè bagay sa pou klik, pou like, pou bagay sa yo, men m fè pou m pote yon nouvèl ban, yon emisyon ban nou kwè nou pa abitye wè lòt kote, ok? M pa lan kraze brize, a fè buzz, tout bagay sa yo. M fimen buzz, men m pa lan fè buzz. Oh, m konn fè buzz tou, wi. Men m pa lan fè buzz pou klik sou entènèt, ok? Kòmante, sonje kòmante tou. Ok, n ap fèmen avèk yon dènye videyo de Toya Art. Ti dam lan, ki te gen 8 an, ki ta dwe gen 29 an, 29 janvye a la kale twò bonè, mezanmi. Mèsi.